E wala sosyete, bonswa, bonjou tout moun. M swete nou anfòm e m ap swete nou byen. Gen moun ki rele m fanm sou zile, gen moun ki jis rele m zanmi lakilti. E se yon reyèl plezi pou nan lakou zile an, chak fwa gen yon gwo evènman, enben pou an zanmi nou rasanble. E lè m di zanmi, se pa dè mwend, se dè moun ke n ap rankontre souvan. Se dè fanm vanyan doubout ki vini nan lakou zile a, sou envitasyon zile a, men ki gon chèf, yon chèf dekip, yon chèf de twoup si m ka di l, yon bèl nanm, yon gwo fanm, Marie Rebecca Guillaume ou Barbara pour les intimes. Se yon reyèl plezi ki double pou m la, 1, medam yo la, mwen kontan nan lakou zile a, men 2, Zile Varyete 13 novanm ki sot pase an la fè nou 7 lane. 7 lane kote nou kontinye fè sa nou renmen fè, kote nou kontinye eseye pote sa nou panse ki manke oubyen ajoute sa nou panse ta petèt merite apwofondi ou amelyore. Mèsi paske ou ap gad live sa, mèsi paske ou pral gad emisyon sa, epi byenvini, nou pral koze peyi, nou pral koze kilti, nou pral pale sosyal, nou pral pale fòmasyon, nou pral pale moun, se lang ki pi byen pale sou latè, e nou pral pale imanite, se pi bèl relijyon ki genyen. Se yon reyèl plezi pou m akeyi sou plato tab lakou Jaden Zile 3 kokennchenn fanm ki vin wè nou. Yo soti nan 3 depateman diferan. Se pa pa aza yo reyini, yo soti nan 10 depatman un petit peu partout, men nou gen 3 reprezantan la e ki pral pale avèk nou sou yon fòmasyon yo te resevwa, sa pa fè twò lontan, avèk Rasanbleman Madan Sara Dayiti. An pasan, n ap salye Jocelyne e Wa Jocelyne. Jocelyne Jean-Louis se yon fanm vanyan k ap fè yon gwo travay e ki mache ranmase Madan Sara atravè peyi Dayiti tout kote pou l pote kaye doleyans medam yo, fòmasyon ki enpòtan pou medam yo, avèk tout lòt bagay pou rann sektè sa pi fò, paske nou p ap bliye nan sosyete ayisyèn nan sitou, fanm se pou tout tan. Mèsi paske w la, byenvini, ann ede m di byenvini tou a Caméus Wideline, ki soti lan Nòdès. Caméus Wideline, li nan fondasyon ki rele REFAK. REFAK se Rezo Fanm ak Tifi Kapoti. Caméus Wideline, se bèl madam sa ke n ap gade dans l'extrême pointe. N ap kontinye avèk prezantasyon, nou genyen Guerda Lorient Louis Jean. Li soti nan Sidès e òganizasyon pa l lan se Fanm Riral pou pwomosyon ak devlopman agrikilti ann Ayiti, sig lan se FARIDA. E pou nou konkli avèk triyo medam nou yo ki avèk nou la, se Paul Andromène. Paul Andromène soti nan asosyasyon Groupe Social de Nouvelle Touraine, se nan Kenskòf. Fè l soti m sa. Donk, m byen kontan, nou gen lwès, nou gen sidès, nou genyen nòdès. 3, se jis yon reprezantasyon, men yo te yon latriye ki te swiv yon fòmasyon ki soti depi 11 pou rive 14 novanm ki sot pase la, e ke RAMSA te òganize yon fòmasyon sou lidèchip politik feminen, yon fòmasyon ki te finanse pa ONU Femmes Haïti, an menm tan avèk RAMSA, Rasanbleman Madan Sara Dayiti. N ap rekanpe tout sa, medam yo soti nan plizyè òganizasyon, men sijè ki rasanble yo an, se RAMSA ki di fò medam yo pi byen fòme, fò medam yo pi byen pare, fò medam yo gen zouti ki enpòtan pou yo ka defann yo, men pou yo ka fè vwa yo konte, paske plis fanm ki rive nan pòs desizyonèl, mwen, se ve pa m, ta sipoze pote plis solisyon, plis rezilta pou avansman kòz fanm ak tifi nan peyi Dayiti. Kijan nou ye medam? Mwen kontan avèk nou. Ban m ti nouvèl nou. Wideline, Ewa. Mwen salye w trè fò. Alò, mwen kontan jodi an pou m nan lakou zile a. Deja, jan ou sot di l la, se Madam Camille Wideline, mwen sòti depatman Nòdès pou m te vin patisipe nan fòmasyon avèk Ramsar ki te dire 3 jou. Alò, depi dimanch, nou la nan Ramsar e fòmasyon sa a te fini jedi an. Koz ensekirite peyi an pa gen vòl, nou oblije la toujou, nou poko deplase. E sa fè kè m pi kontan paske m te ka gentan ale men m pa t ap rankontre avèk fanm zile a. Byen ke nou konn rankontre deja, men se pa nan lakou zile a. Jodi an mwen nan lakou zile a pou m ap pale avèk fanm zile a. Fanm ki gen fanm nan fanm li an, e fanm ki pa rankontre tout lòt fanm nan. Fanm sa a, men m pa konn ki non ke m te ka ba li. Paske li toujou la, li toujou prezan. E lè ou wè fanm zile a, ou santi se peyi Dayiti ke w wè. Alò jodi an, mwen salye w trè trè fò. Mwen avèk ou nan lakou a. Menm lè mwen menm mwen gen pou m deplase, espri m ap toujou ret nan lakou a. Avèk ou, epi tounen nan lakou. Merci beaucoup. Son lakou lanmou. Yes. Se Wideline, wi, madam, mesye. Wideline Caméis, Nòdès. Fanm Nòdès. Ansyèn merès komin Kapoti. Sa vle di se yon fanm ki pase nan pòs desizyonèl e ki gen entansyon, m p ap di pretansyon, non, ki gen entansyon tounen. Fòmasyon sa a, li sot swiv lan, ap ede l nan sa. Ann travèse kote Guerda Laurent Louis Jean. Kijan w ye? Mwen anfòm, mwen trè byen. Se yon plezi pou mwen rantre nan zile a. M kontan wè w anpil. Mwen te toujou ap gade w nan emisyon avèk Barbara Guillaume. M toujou ap swiv ou, men jodi an m santi se yon gwo gwo grap plezi nan kè m pou mwen rankontre ansanm avè w. M konnen tout moun, tout fanm ki nan depatman Sidès ap kontan, santi yo fyè tou paske moun yo ke yo te voye reprezante yo a rankontre avèk zile a, rantre nan lakou zile a. Nou kontan dèske nou la e tout sa w wè ki rive, gen yon bagay ki fè l rive. Se pou m te ka rankontre avè w ki fè vòl bloke, ki fè m pa t ale. Si m te ale, m pa t rankontre avè w, m pa t ap santi m byen. Mwen di mèsi dèske m la e m konnen nou pral pase yon bon ti moman ansanm. An nou avanse avèk lòt zanmi yo pou n kapab reponn avèk kèk kesyon ke nou te jan nou te patisipe nan fòmasyon avèk Ramsar. Bon bagay! Guerda, wi madam mesye, li sot lan Sidès. N ap salye tout fanm vanyan lan Sidès. Epi n ap salye yon zanmi m an patikilye ki nan Sidès, se yon gwo fanm. Èske nou konnen Poliana? Wi, m konn Poliana. Ewa Poliana! Bizou ma belle. Nou konn Poliana. Poliana Domon, fanm doubout, fanm djougan. Andromène, ban m ti nouvèl ou. Ayibobo nan zile a. Ayibobo bèl nègès. Mwen kontan anpil difètke m pami medam yo, jan yo di w la. Pa ale a gon koz, paske nou pa ta ka la, gwo pwogram sa fèt nan lwès la, pou n pa t vin chita anndan zile a. Mentnan nou anndan zile a la. Anndan zile a, nou ka di ki tou prè Kenskòf la, ou konnen, Paul André-Mène ki reprezante Ramsar komin Kenskòf. Nou la, nou pral pale avèk ou kòm manman zile a, nou anndan zile a, tout sa ke fanm yo bezwen, tout sa fanm yo nan nesesite, ou toujou ap pale de sa. Jodi a nou pral chita pou nou fè moun yo konnen. Mèsi. Pou n fè yo konnen ke medam yo nou menm nou pa kanpe, ou konprann? E m sibabout nan zòn nan e nou konnen mwen menm. Fanm sou zile m renmen di bagay yo jan yo ye. Donk mwen menm m renmen di nou, nou wè stil medam fanm sa yo, fanm potomitan sa yo, fanm djougan sa yo, fanm motè devlopman sa yo. Tande l jan w vle, 27 oktòb ki sot pase an la, se te jounen lang kreyòl. Men tout fanm konnen e tout moun konnen gon bagay ki komen a fanm. Men gon slogan pa bò lakay, yon pwovèb ki di, nou menm fanm pa bò lakay, nou pa pote pantalèt nou pou bèl twèl. Ewa medam, mèsi paske nou la. Nou la pou n fè la diferans, n ap kontinye. Ramsa rasanble medam sa yo. Èske nou konprann? Ramsa pèmèt tout medam sa yo chita ansanm paske yo sot swiv yon fòmasyon ansanm. Mwen menm pèsonèlman, kòm nou mansyone ONU Femmes, òganizasyon sa, m te travay pou li kòm konsiltant an kominikasyon. E m te gen chans rankontre anpil nan nou tou nan lòt fòmasyon toujou an lidèchip politik feminen. Mo a ka sonnen gwo, men lè yo di lidèchip politik feminen pou fanm, la m ap pale a de fanm ki okipe deja de pòs nan Leta, n ap pale de fanm ki gen entansyon Nou swete lè sa ka posib nan eleksyon pou yo make ladiferans e pase sou vwa yo, sou pwa yo, sou fòmasyon yo, e pou sa yo merite. Paske an menm tan nou pa pote sa n sot di an pou bèl twal, men an menm tan tou nou pa di se bèl figi ki pou mete n la. Se tèt byen plen an ki pou fè rès la. On fòmasyon Ramsa sou 3 jou? 4 jou. 4 jou. E gen youn ki te fèt avèk, se Gerda ki t avè m? Se kiyès ki t avè m? Se Wideline. Wideline, se ou menm ki te, lè sa se te les Politikotèk. Se te ONU Femmes ki te fè fòmasyon sa a. E se te yon fòmasyon 5 jou tou. Se te avèk des représentants des 10 départements. Kote nou t ap fòme medam yo sou plizyè aspè, kòmanse depi nan pwosesis pre-elektoral la pou rive jis aprè eleksyon. M pa konn kòman n ap repati lapawòl antre nou, men m ta renmen nou tou lè twa ki te patisipe nan fòmasyon sa a, ban m yon ide nan ki sa l te konsiste, ki sa nou aprann, ki sa nou pral pote nou chak nan depateman pa nou an, apati de sa ki pote yon diplis nan sa n te konn deja. Hey, Wideline, ou toujou mande m poukisa e ou anvan, paske ou chita la, ann ale. Ok, pa gen pwoblèm. E, alò, sa mwen menm mwen te aprann nan fòmasyon sa a, alò, dezyèm jou fòmasyon an, kote ke yo t ap pale sou leadership e yon vrè lidè. Kisa ki yon vrè lidè? Wideline, eksplike moun yo ki tande gwo mo an, ki ka di sa se gwo franse, lè yo di leadership, paske yo di l an kreyòl kounye a, li vin se yon mo ki kreyolize. Ok. Alò, yon vrè lidè, mwen di, se yon moun, alò, premyeman, ki se yon rasanblè. Non sèlman yon rasanblè, se yon moun ki genyen an krediblite. E se yon moun, depi l pale, tout moun tande l. Petèt, moun nan ka pa la, li nan lòt peyi, li deplase, men li sèlman di yon grenn pawòl epi tout moun obeyi l. E yon vrè lidè, se yon moun, tout sa l fè, li fè l avèk transparans. Yon vrè lidè, se yon moun anpil moun kwè ladan l. Li pa bezwen nan pale anpil, woy woy, men depi l pale, tout moun konnen, a, se madam Wideline ki pale. Mwen asepte. Yon vrè lidè, se nan zòn kote w rete a, oudimwens nan depateman an, nan lokalite a, nan komin nan. Depi w pale, anpil moun obeyi, anpil moun tande w, anpil moun konprann ou. Yon vrè lidè, se yon moun ki toujou la pou l ap veye nan komin li, nan depateman l, sa k dwe fèt ak sa k pa fèt. E menm lè li wè l poko fèt, li menm kòm lidè, li pa kite se leta ki al fè l pou li. Li rasanble moun nan zòn nan. Li mete yo chita. Li dyaloge avèk yo. Li di, a men sa si n te fè l, men n gen yon pil fatra la. Egzanp wi. E ou konnen si n met tèt nou ansanm, demen maten, bonè, n ap met tèt nou ansanm, nou retire l la. A, men entèl gen tèl pwoblèm la wi, kòman ou wè nou ka ede l? A, men kòman n ap fè, men kòman n ap fè. Sa vle di, vrè lidè a li menm li pran responsablite l an men, li konn dwa l, li konn devwa l, men sa pou l fè. Men kòman pou l ede l. On lidè pa on suivè. Wi, wi. Non. Ok. E, donk, èske ou konsidere w se yon lidè? Mwen kwè nan tèt mwen ke m se yon lidè. E m se yon fanm sosyal. Mwen renmen repons la. Mwen renmen konviksyon k nan repons la. E n ap raple ke nan Kapoti, se Kapoti ou soti? Wi, wi. Depatman Nòdès, komin Kapoti. Depatman Nòdès, komin Kapoti ki genyen ladan l 14 komin Nòdès, ki genyen 4 awondisman, 38 seksyon kominal, 187 abitasyon. Majistra konn bagay li sou tout pwent dèt li, wi. Wi, wi. Enben, sa fòmasyon sa te pote an plis? An mwen menm, fòmasyon sa te pote yon chanjman total kapital lakay mwen, paske lè yo t ap pale sou zafè ekonomi an, pa paske mwen pa t gen ti ide de sa, men sa fè konesans mwen vin pi anrichi atravè de sa ke m pran yo. Paske sa m pran yo, m pral transmèt yo. Paske souvan, e petèt mwen menm mwen te konnen l, men gen moun ki pa konnen l, paske lè m al nan mache kòm madan Sara, m al achte, mwen achte, mwen vin a machandiz lan, anvan menm mwen depoze l, mwen sipoze chita pou m fè kontwòl pou machandiz sa. E aprè m fin mete l sou kaye, kounye a la m pral chita pou m al repati l kote m pral mete l la. E aprè m fin fè sa, m ap gen pou devwa yon kaye de chaj pou m kapab mete tout bagay yo sou lèzit. Donk, ou menm, diplis fòmasyon sa te pote pou ou, se nan domèn ekonomi. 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 Wi. An nou gade pou nou wè si Gèda panche nan menm sans lan. Gèda, 4 bèl jounen. 4 bèl jounen sa, se te anpil, nou te pran anpil, nou te jwenn anpil. Kote ke lè Madam Clermont t ap pale nou de leadership, nou vin konprann ni yon lòt fason pa rapò avèk jan nou te konprann ni. Nou vin konprann ke, antanke Madan Sara, ou dwe gen leadership nan zòn, nan mache kote w ap vann nan. Pa egzanp, si ou gen yon fatra ki bò kote w, ou pa ka rete sou li, lè sa w pa yon lidè, ou dwe pèmèt aske lòt moun, swa nou angaje nou ansanm pou nou retire fatra, oubyen ou pèmèt ke swa ou ale nan meri nan zòn ou an, oubyen ou ale kote moun ki responsab sa, pou ka pèmèt ke fatra ki bò kote w lan ou retire pou mache an kapab pwòp, paske ou pa kapab ap sèvi yon kote, epi pa bliye mache a se li menm ki biwo w, se li menm ki jaden w, chak jou se la ke w vini, ou pa kapab kite mache a sal, se pou mache a pwòp, ou ale kote moun ki responsab pou kapab fè yo vini pwòpte mache a, oubyen nou mete nou an komite nou pwòpte mache a, pou ke moun k ap vin achte nan men w yo, kliyan yo, yo ka jwenn mache a trè pwòp. E dezyèm bagay, nan dezyèm jounen an, yo te pale nou de ekonomi, nou vin konprann ke yon moun, lè w se machann, ou dwe genyen 3 bwat, oubyen 3 kès, oubyen ou genyen 3 kaye. Kaye sa, nou gen yon kaye wouj, yon kès wouj, yon kès ble, yon kès vè. Se kès sa yo l ap pèmèt ke ou angaje w lè w achte, lè w vini ou kontwole machandiz ou, ou kontwole, ou mete kòb pou gran bezwen. Se kòmsi ou gen yon peti kès. Ou gen yon peti kès e tout sa w bezwen ou retire l ladan l. Ou gen yon lòt kòb ou mete la, sa se pou lè w gen gwo, gwo, gwo pwoblèm. Lè moun panse tankou si w nan kay lan, mesye a panse ke pa gen anyen menm. Gon gwo, gwo ijans ki genyen nan fanmi an, la kès sa ou kapab al ladan l. Sa vle di la ou konnen ou genyen 3 kès. 3 kès lan, se youn pou sèvi bagay jounalye yo, youn pou lè w pral achte ou kapab itilize, epi dènye an, se pou gran ijans ke w ap genyen yo. Aprè nou te genyen Madam Mimose André ke m salye, ke se yon gwo militant, yon gwo fanm ki ap travay nan domèn dwa fanm an Ayiti, Mimose André ke mwen salye, mwen renmen anpil, sitou lè l ap pale nou de kesyon janr, e l ap mete anfaz pou montre nou ke pa gen diferans ant gason avèk fanm, pa gen yon bagay yon gason fè ou menm fanm ou pa ka fè l. Pa yon gason kapab madan Sara, nou ka rele mesye yo mesye Sara, paske nou gade nou wè gen anpil gason ki nan aktivite vant ansanm avèk nou. E se konsa tou nou menm fanm, ou pa ka di ke gason pa ka vini nan biznis. Ou pa ka di sa paske gason an, li se yon moun, ou se yon moun. Nou egal, pa gen anyen yon gason fè, yon fanm pa ka fè. E an gwo se tout sa yo ke m te kontan dèske m te patisipe nan fòmasyon avèk Madam Mimose ki fè nou konnen byen n ap pede pale de sektè fanm, pa gen bagay ki rele sektè fanm. E se pou nou plis di dwa fanm. Pale de dwa fanm, pa plis pa pede pale de sektè fanm, pa gen bagay ki rele konsa. Pa gen sektè moun. Pa gen sektè moun. Non. Pa gen sektè gason. Epi nou tout se moun. Nou tout nèt se moun. Fanm, gason, egal. Wi. Epi nou menm nou pa pou eksklizyon. Non, non, non. Nou pa pou ekskli yo. Nou pou la parite. Dayè nou pa ka viv san gason. Di sa, di sa pi fò. Nou pa ka viv san gason. Wi, se sa la konplemantarite. Konprann? Vin jwenn mwen, m ap vin jwenn nou, n ap jwenn nan mitan, n ap fè l ansanm. Answit, gen yon bagay ke n ap preche tou, n ap preche tou anndan ram sa. Nou mande medam yo, sitou mwen menm, medam lakay mwen yo, yo plis itilize moto. Li ap sòti e Peredo, Marigo, avèk machandiz. Nan sidès lan, kote w ye ou menm? Mwen menm, mwen nan vil Jakmèl. Ou nan sant vil la. Alò, lè m di m nan vil Jakmèl, m fè tout 10 komin depatman sidès lan. Paske depatman sidès lan genyen 10 komin, nou gen 50 seksyon kominal. M fè prèske tout. Paske m pa vrèman rete stab pou m di m stabilize m nan vil Jakmèl lan. Mwen, Men òganizasyon Faribda, ki bò l ye? Faribda, li nan, Faribda nan tout peyi a. Nan 10 depatman peyi a. Nan tout 10 depatman, okontrè. Wideline se li menm ki kòdonatris Faribda nan Nòdès. E Faribda, fò m di Faribda se yon òganizasyon ki sòti, e nou ka di sòti anndan Ramsa, paske se tout kòdonatris Ramsa yo ki fè Faribda. Kòman nou fè Faribda? Nou travay, se fanm riral ki nou mete ansanm pou nou fè lekòl teknik agrikòl pou e antrepreneryal pou les femmes rurales d'Haïti. Se pou pèmèt ke fanm yo konnen sa k rele entrepreneurya, pou yo byen fè sa y ap fè antanke masòn, epi nou kenbe Faribda sou 3 wòch dife. 3 wòch dife ki se pwodiksyon, transfòmasyon, komèsyalizasyon. Nou pwodui, nou plante. W ap wè mwen menm m pa kite zong mwen long paske fò m fouye tè a, fò m plante. Si m pa plante, m p ap kab manje, m oblije, fòk mwen plante paske mwen renmen, m pa renmen moun ap fè vyolans sou mwen. M pa renmen mande moun. Si m pa plante, m p ap kab jwenn pou m fè transfòmasyon epi pou mwen al vann, pou mwen voye vann. Pa egzanp, mwen genyen Gran Gozye lakay mwen, nou genyen yon teren, nou plante, nou plante maskreti. Maskreti an, kisa nou fè avè l? Nou, men kòman nou transfòme l, nou triye l, epi nou fè lwil maskreti, epi nou voye lwil maskreti nou vann nan tout kote nan peyi an. Bon bagay. Se sa nou fè. Pandan sa, nou pa pral, pa egzanp, lakay mwen kounye a gon vyolans, kote fanm ap tiye gason. E ki pa bon. Nou deplore, vyolans lan pa bon. Vyolans pa bon ditou. Ni vè gason, ni vè fanm. Osi senp ke sa. Li pa bon. Paske si gason an, e lè w se fanm, sitou nou menm ki se fanm riral, ki se fanm Madan Sara, nou pito mete tèt nou ansanm. Nou mete tèt nou ansanm, nou fè de reyinyon, epi lè nou mete kòb nou rantre a, nou ba yon lòt fanm li pou jis kapab sòti, pou l pa rete ap tann mesye a vini pou l achte yon daypè pou timoun nan. Non, bagay sa chanje. Nou pa vle sa, paske lè, Otonomizasyon medam yo. Otonomizasyon de la femme. Se sa ke nou preche, se sa ke nou ap fè. Chak jou, chak jou, se sa ke nou ap di nan tout radyo, nan tout jounal, tout kote nou di otonomizasyon de la femme, fanm yo se pou yo rantre, pou yo plante, pwodui, transfòmasyon, komèsyalizasyon. Avèk un souhait ke maskreti an, ke mwen renmen anpil, mwen menm, mwen renmen l pou kalite l, pou byenfè l fè. E souvan, n ap jete sa ki pou nou, n ap ranmase sa k pa pou nou. Nan lòt peyi, sila yo rele castor oil, se maskreti pa bò lakay, men fò m di w, ou wè sa w achte pa bò lakay la? Li pa kanmarad sa k ap fèt lòt kote yo. Men fò w ta gade wè ki pri yo bon pou yon ti bagay konsa. Ke w pa menm si li gen 5 pousan bon pwodui a ladan. Donk ayibobo pou bèl fanm. Mèsi. An atandan, m tande w vann tout kote isi, epi n ap tann w al vann tout kote lòt bò a. A wi, sa se yon gwo pwojè ke nou genyen, nou konnen gras avè w, Zile avèk Barbara Guillaume, nou genyen pou nou rive. Kote Babout? Nou pral rale l talè. Men ann nou vanse sou Andromène pandan n ap remèsye Gerda. Gerda, wi. Bon bagay. Andromène, kòman nouvèl Tourèn ye? Bon, nouvèl Tourèn la, l ap vanse, l ap bouje, lapli, labou, medam yo ap travay. E pwodui marechè, anpil, anpil pwawo. Tout pwoblèm, wi, anpil pwawo. E pa pwawo sèlman, kawòt, pòmdetè, chou, pèsi. Bèl panye lakay. Bèl panye lakay. Men, nan fòmasyon an tou nou te swiv la, yo te pale nou kòman pou medam yo jere pwodui yo lè y ap vann yo antanke madan Sara. Alò, nou tou lè de nou te abòde ekonomi, komèsyalizasyon e tou. Men ou menm, ou vin a yon lòt aspè nan fòmasyon an ke m potko tande. Kòman pou nou jere stokaj nou yo, pwodui an. Gestion de stockage. Paske pwodui an, ou gen dwa genyen pwodui an vrèman, li bèl, men jan w pote l la, jan nou lage l atè a, li yon ti jan pa agreyab. Fòmasyon an te aprann nou kòman pou nou fè, nou mete de anbalaj, lè nou ap prezante pwodui a, nou fè de tab, ke ou ka mete l pwodui a pou l vann, lè sa moun ap plis anvi achte l. Epi, antanke madan Sara tou, lè w ap vann, nou gon konpòteman ou sipoze genyen. Ou pa sipoze twò move avèk kliyantèl la, paske. Ah oui, le sourire est important, toujours. Paske ou bezwen moun k ap vin achte a, tou kòm moun k ap vin achte a bezwen w, men. Epi, on machann ki gen yon vizaj ki di w, cheri vin achte bèl pratik, avèk yon lòt ki di, sa w bezwen? Se pa menm bagay. Se pa menm bagay la. Se pa menm bagay. E yo pale nou tou de kòman lè nou gen komès yo, kòman pou nou, non sèlman kòman pou nou jere nou, kòman pou nou jere yo, pou nou fè benefis lan. E si nou wè pwodui an ap pèdi, men kòman ke nou ka likide l pou nou pa pèdi kòb la nèt. Manman lajan. Manman lajan. Kòman w fè sa la? E kòman l ka fè sa la? Si nou fon stokaj, epi nou wè li rete. N ap pale pwodui perisab, hein? Wi. N ap pale de pwodui marisiè yo. Wi, n ap pale pòmdetè, kawòt, chou. Kawòt, chou, zaboka. Kòmsi, ann pran egzanp, ou te achte 20 douzèn chou. Ou achte douzèn yo. Si w achte douzèn yo a 100 dola. On egzanp m ba ou, wi. Ou achte douzèn yo a 100 dola. Vwala ke kounye a w nan yon pozisyon, pa gen gaz, pa gen mwayen pou moun vin achte. Kounye a w t ap atann ke w pral vann douzèn nan 150 oubyen 170 dola, men kounye a w rive nan yon pozisyon ou pa ka vann li nan pri sa e w pa vle pèdi kòb la nèt. Sa Andromède ap fè? E sa m ap fè? M ap likide l, m ka revann li swa 100 dola a, menm 100 dola, oubyen 120 dola, pou m ka sove lajan an. Nou sove lajan an, sa nou rele, nou pran kòb sa, nou ka relave l a yon lòt bagay, men nou retire pwodui sa ki pa ka kenbe a, paske nou pa gen de chanm fwad pou kenbe yon seri de bagay. Ann pran egzanp, pwawo nou konnen, pwawo, kawòt, chou, pwodui sa yo, yo pa kenbe. Yo pa kenbe. Ki diferan avèk yon moun k ap vann diri, k ap vann pwa, k ap vann mayi. Kidonk, pandan ou anndan zile a ki nan depatman Lwès la, sa m ap mande w, chak kou w ap pale nan zile a, toujou panche sou komin Kenskòf, ki se anndan lakay ou la a tou. Panche sou komin Kenskòf, panse sou premye, panse tou sou tout 5 seksyon kominal yo. Site yo mwen. E 5 seksyon kominal yo, premyeman se Nouvèl, nou gen Nouvèl Tourèn, Gran Fon, Sousay, e kòman, sa fè 5? Sa fè 3. Non. Nouvèl Tourèn, Gran Fon, Sousay. Bonga. Bonga. Sa fè 4. Centre-ville. Ok. Sa fè 5. E panche sou yo, spesyalman Nouvèl Tourèn. Kote papa m sòti a. Ki trè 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 lwen. Sa plis ke yon zile. M ap tann ou vin chèche m pou mennen m Nouvèl Tourèn, Andwomèn, epi lè sa, zile ap retounen byen chaje pou n vin depoze. Dakò. Men monchè, fòmasyon sa aprann nou anpil medam. Ou aprann kòman pou pa pèdi lajan, ou aprann kòman pou pwodui w yo prezante sou yon meyè anbalaj, jan w parèt lan, se konsa yo resevwa w. E souvan pa bò lakay, tout moun konnen mwen menm se yon moun, m trè konsome lokal, ke nan manje m, ke nan jan m abiye. Men gon bagay m souvan deplore, se pa kalite sa nou fè yo k pa prezan. Se finisyon an ki manke. E m panse li enpòtan ke touch sa, ke l nan manje, ke l nan rad, ke l nan pwodiksyon entèlektyèl, ke l nan tout sa n ap fè, fò n sonje fini yo. Fini yo pou n ka pote prezante yo nenpòt ki lòt kote. Gen de lè, sa n ap prezante an kalite an tèlman meyè kayè, men ofèt, oubyen se pa anbalaj lan k pa bon, se dire anbalaj lan. Gen de pwodui ou fin ouvè yo, ou pa ka refèmen yo ankò. Gen de pwodui ki pa konsève, alò ke si yo te nan yon meyè anbalaj ki koute tou, fò n di sa, chak bagay gen pri yo, etikèt yo e tout sa. Ou vle ajoute yon bagay? Piske nou menm Rasanbleman Madan Sara yo di bis pou machann, kamyon pou machandiz. Nan depatman de Lwès la, medam yo pa menm gen, nou pa gen ni bis, nou pa gen ni kamyon. M konnen zile kote w ye la w abitye wè medam yo jan y ap desann la sou tèt moto. Medam yo se cha. Se kòmsi medam yo, yo vann lavi yo. Yo pa gen anyen ditou. E Epi se de pwouwès akrobatik. Èske w konprann? Madan Sara, nou se gwo antreprenè, men yo pa vle fè nou konn sa. Yo konn sa. Non. Men sosyete a, depi w di Madan Sara pou yo menm se moun ki pi sal yo, se moun ki pi vilnerab yo, se moun, depi yon moun gen dwa kanpe yo di, o medam sa yo pa sanble a Madan Sara non. Sa vle di yo te sipoze pi ba. Men Madan Sara pa vle di sa. Madan Sara pote sosyete a sou do l. Nou se nwayo sosyete a. Madan Sara se poto mitan. Mwen vle ke yo pran Madan Sara yo an chaj. Yo pran tande kri yo. Paske Madan Sara yo viktim twòp. Yo vyole yo. Yo fè pitit avè yo. Moun nan mache yo, direktè mache yo, enspektè yo bat yo. Mari moun nan pa janm konn bat li, li gen dwa vin vann, ou wè lè l ap tounen, ou wè figi l men anfle, lè w mande l sa k genyen, li di w konsa, oh wi, lè w mande l sa k genyen, ou tande yon enspektè ki te ba l yon kalòt. Men sa, paske l te manje kòb li oubyen kisa? Sa k pase? Swa l mande l kòb pou kote l chita, swa l poko ba li l, yo reyaji. Sa yo, se sa nou menm n ap rele pou yo. Se sa yo ke nou pa vle. Nou toule 3 la ki prezante la e ki te nan fòmasyon an, nan tout 10 depatman, se sa yo ke nou pa vle. Se pa pou lwès la sèlman, pou tout kote. Nou mande, nou mande, nou mande on bemòl pou yo mete pou madan Sara yo, ba yo on souf, fè yo konnen se moun yo ye. Paske si yo pa vini, doktè a p ap manje, enjenyè a p ap manje, agwonòm nan p ap manje, pa gen moun k ap manje. Men se yo yo pi maltrete. Epi fò n raple ke madan Sara yo pwodui anpil enjenyè, agwonòm, doktè, anpil gwo tèt dan la repiblik. Se yon manman ki te sou tèt kamyon ki fè yo rive la. Men yo pa janm konn sa. Anndan mache yo pa janm gon sant de sante, ou gen dwa madan Sara vini, li tèlman fatige, yon tansyon jete l, ou tande l fè kriz tansyon. Pa gon sant de sante pou yo ba yon premye swen. Mwen menm m ap kri, m ap mande, m bezwen pou gen yon gwo mache, espesyalman komin Kenskòf, pou madan Sara yo, madan Sara k ap soti Nouvèl Tourèn, k ap soti Belo, nan zòn Belo, Katriyèm Bèlfontèn, Sousay, Bonga, yo pase twòp mizè. Lè w wè yo, ou wè moun yo fatige, ou wè yo santi yo pa kapab ankò. Donk ou menm se transpò lan, se yon akonpanyman. Yo bezwen tout bagay, yo bezwen de prè pou yo fè biznis tou. Èske w konprann? Yo bezwen de prè, yo bezwen tou mwayen pou yo travay tou. Gen mwayen ministè agrikilti ka fè pou yo ede moun yo. Yo bezwen semans, yo bezwen zouti, yo bezwen yon pakèt bagay. Men yo lage yo de bwa pandye. Pitit madan Sara yo pa ka al lekòl. Madan Sara yo ap soufri twòp. Se sa yo ke n ap mande pou madan Sara yo. E nou bezwen lekòl alfabetizasyon tou pou madan Sara yo. Nou bezwen sa a tou. Paske gen madan Sara, nou ka di, ki pa konn ekri non l. Men poukwa pa, nan tan sa a, yon madan Sara pa ka fè plis ke sa. Poukisa pa gen yon lekòl pou yo? Bon, la meyè plas, paske jiska prezan, nou an plen remaniman ministeryèl pou yon enyèm fwa. Pou kèl rezilta? Nou pa konnen. Plis sa chanj, plis se parèy. Men, se moman, kòm m tande sekretè deta a lalfabetizasyon, el prezan toujou. Nou ka pa fè l pou tout rès peyi yo, nou ka pa fè l pou tout kategori yo, men si n te kòmanse pa youn, pa egzanp, madan Sara yo, omwen, ce serait œuvre qui vaille. Se jis yon konsèy, nou p ap kanpe la. E nan sans sa tou, n ap mande a minis komès la. Nou byen kontan ke minis komès lan, li pa, li rekondwi. Nou byen kontan ke se menm li menm ki la. Nou ap mande l pou li pran ka madan Sara yo an men. Se pa sèlman madan Sara Sidès, se madan Sara nan tout 10 depatman. Nou bezwen ke li pran, paske nou konnen ke gen de sibvansyon, gen de mwayen ki disponib pou machann yo, pou madan Sara yo. Se pou minis komès lan panse avèk madan Sara yo. Gen de pwojè ke l ka fè ansanm avèk nou, se pou l fè l ansanm avèk nou. Pa egzanp, nou gen yon seri de madan Sara ki sòti nan lwès, ki ale nan sidès. Paske gen pwoblèm, ou konnen tout gran sid lan la, nou, machin pa ka rantre avèk machandiz, machandiz ap gate, Grandans gen anpil lam, gen anpil bannann, yo pa ka rantre. Nou genyen nan Kenskòf, konnen pi fò moun sidès, se Kenskòf la nou pase, nou vin achte, epi pou n desann avèk machandiz lan. Pou wout mwen wè sa. Tout wout sa, pou n moute mòn. Sa se yon ale senp pou lanmò. Se yon pwoblèm. M ta renmen leta peyi m panse avèk pwoblèm sekirite nan peyi an. Pou lavi kapab reprann nòmal, pou machann nou yo sispann viktim. M ap gade machin k ap sòti Peredo, pou yo vini la, pou y al vann Leyogàn, nan wout lan yo fè aksidan. Nan wout lan, kiyès ki mouri? Madan Sara. Li kite pitit, li kite ti bebe, pa gen moun ki pou pran swen de timoun sa yo. Panse avèk madan Sara yo. Epi, jan kòlèg lan t ap di, yon madan Sara pa vle di ke moun nan pa konn li pou sa. Mwen menm m se madan Sara. Pandan m madan Sara, pa bliye m gen yon nivo entèlektyèl ke m genyen. M gen inivèsite ke m te fè. Pa paske m pase nan inivèsite, m pa ka madan Sara. E n ap fè efò pou byento fò w vin chita lekòl pou aprann madan Sara. Paske nenpòt moun pa ka madan Sara. Nenpòt moun pa ka madan Sara. Madan Sara, fòk ou chita pou aprann madan Sara. Paske fòk ou chita, ou madan Sara, fò w kapab fè ekri de pwojè. Tankou nan Ramsa, yo te moutre nou fè montaj de pwojè. Nou la, nou chita pandan 4 jou an, nou moute yon pwojè pou nou kapab, chak moun gen pwojè pa w, paske nou tout, pa chak depatman gen pwoblèm pa w. Nòdès gen pwoblèm pa l, Sidès gen pwoblèm pa l. Ban m fè yon ti tès. Pwojè pa w la, sa l te ye? Jis non an. Pwojè pa m nan, se sipòte madan Sara yo, akonpanye yo, e ba yo de sibvansyon pou yo kapab avanse. Finansyèman. Finansyèman, yes. Ranfòseman ekonomik. Menm choz, m te di sa talè a deja. Lajan, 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 sante, lajan, sekirite, wout agrikòl, Epi nou fòmasyon. Fòmasyon. Anndan nou bezwen, tankou jan n ap pwone kounye a, n ap ba, pou nou apre nou fin fè pwojè ranfòseman ekonomik lan, nou genyen, nou chita pou nou travay, pou nou travay, pou nou fè mache nan chak komin yo. Nou pral fè yon mache Madan Sara, pou nou pa di mache Ramsa, nan chak komin yo, nou ta renmen pou gen yon mache modèn. Kote ke lè moun nan antre, l ap jwenn yon enfimyè nan mache an, l ap jwenn yon gadri, kote ti bebe a l genyen an, l pa ka kite l lakay li, l ap vin nan mache avè l, l ap gen yon gadri, kote ke l ap gen pwofesè, jadinyè ki pou resevwa bebe l lan. E se konsa nou reflechi, nou panse pou nou gen de mache modèn anndan chak komin yo. Nou ka rele l mache Ramsa, nou ka rele l mache Madan Sara, men an gwo se sa, epi pou m ka montre tout moun ke yon Madan Sara se yon moun. Yon Madan Sara pa nenpòt, pa yon bagay konsa, se yon moun. Wi, fò nou chanje dòn sa. Madan Sara yo pa lèd yo la, yo bèl, yo rèd, yo la, yo vo anpil, yo fè anpil, e gen anpil moun, si e pa t yo, ki pa t ap anyen jounen jodi. Epi, yon bagay wi m te vle di, menm sa m ap di, e byen ke Kenskòf te gentan di l, e n ap toujou di l, se sa n ap pwone nan Ramsa, kamyon pou machandiz, bis pou Madan Sara. E n ap aprann otorite nou yo tou. Jounen jodi a, se Madan Sara ki bay prezidan, minis, senatè, depite, majistra elatriye. Alò, ka Madan Sara yo, fòk yo pran sa an men. Madan Sara se poto mitan. San nou, lit lan pa t ap reyisi. San nou, petèt te ka pa gen yon prezidan, te ka pa gen kèlkeswa tip de moun nan, men se koz de nou menm kòm Madan Sara ki fè gen yo. Fòk yo bay nou respè nou. E pa kado y ap fè nou, non. Yo pa fè nou yon kado, nou travay pou sa. E plizyè jenerasyon Madan Sara te kòmanse travay lan deja. Te kòmanse, nou menm n ap fè kontinite a. Alò fòk yo bay sa valè, fòk yo pran sa an konsiderasyon. Jan Guerda sot di l la k soti nan Sidès, n ap bezwen mache modèn nan depatman yo. Non sèlman nan depatman yo, men nan chak komin ki relye avèk depatman yo. E pandan moman sa a, tout gwo potorik fanm Nòdès yo, mwen salye nou fò k ap batay, k ap goumen pou n elve pitit nou, pou n fè pitit nou devni yon bagay nan sosyete a. Si n pa t yon bon madan Sara, nou pa t ap panse a sa. Lòt bagay ankò, n ap di Leta peyi nou pran sa an men, jiskaprezan gen timoun ki pa al lekòl. Jiskaprezan, gen timoun ki nan lari an ki pa al lekòl. Alò fòk ou pran ka sa an men, an men pou yo ba sa valè paske tout timoun se timoun, tout pitit se pitit. Se rezon ki fè nou mande minis edikasyon nasyonal lan, mesye Antoine Augustin, pou l panse avèk madan Sara yo. Paske te gen yon sibvansyon yo te di ke y ap bay 20 mil goud a chak moun. Gen anpil moun ki jwenn li. Mwen menm bò lakay mwen, m tande anpil moun k ap, men madan Sara yo pa jwenn li. Gen madan Sara ki ekri menm, yo di mwen menm m pa jwenn kòb la non, m pa jwenn kòb leta e pitit yo, ou konnen. 20 mil goud, se te pou rantre eskolè la? Pou rantre, sibvansyon pou rantre eskolè la. Madan Sara yo pa jwenn li. Moun ki an nesesite yo, se pa yo ki jwenn li. Se pa yo ki jwenn. Gen moun ki pa menm bezwen, ki pa menm gen timoun ki nan nivo fondamantal ki jwenn lajan sa. Men nou menm madan Sara yo nou pa jwenn li. Nou mande minis Antoine Augustin pou l panse avèk ka madan Sara yo. Si se mwen mande l ap mande anndan Ramsa pou n ba l lis Ramsa Sidès, Ramsa Nòdès, tout depatman yo, n ap voye l ba li pou l kapab jwenn lajan pou madan Sara. Minis lan n ap tann pou n achemine. Ya, se sa. Enben, medam, yon ti vire, nou pa t ka di tout bagay, en, men nou swete nou di lesansyèl. Yon fòmasyon ki te sou 4 jou pou apeprè yon karantèn fanm, yon fòmasyon ki pote so ONU Femmes Haïti, ki travay anpil nan renforcement des capacités et l'autonomisation des femmes à l'échelle nationale, jan nou ka gade l la. E mwen menm patikilyèman, mwen asiste plus d'une dizaine de formations nan sans sa. E sa se youn de plis avèk Ramsa, e m swete se p ap dènye an, ap gon latriye sou yon pil lòt tematik k ap vize ranfòse kapasite medam yo, non sèlman nan domèn politik, men jisteman jan n sot wè l lan, ekonomik, fòmasyon, sante, epi poukipa, pou fè de Madan Sara yo, sa yo ye vrèman a lechèl nasyonal e entènasyonal, pivo sosyete a, motè devlopman an, san yo pa gen kont a gason, men fòm yo viv vwa yo konte. Se pa sa l ye, medam? Wi, se sa. Ewa. Enben, nou pa lwen ale non. Wideline, Gerda, Andromène, si nou gen yon chak yon dènye ti pawòl pou n di avan nou retounen nan lakou zile a, se kounye a. Mwen menm, si m ta gen yon dènye pawòl ke m ap di, se ke tout sa ke m sot depoze la a, oudimwens tout sa n sot di la a, mwen menm Wideline Camille, fanm Nòdès, Gerda fanm Sidès, Andromène fanm Lwès, se pran ka nou kòm Madan Sara. Nou menm nou reprezante tout Madan Sara ki twouve yo nan 10 depatman paske tout pa t ka deplase pou yo vin nan lakou zile a, men nou 3 saj. Nou gen Rebecca e Guillaume Barbara alò ki te akonpanye nou pou nou te kapab vini nan lakou zile a. Ya, se yon fanm dyanm, yon fanm ki gen fanm nan fanm li, yon fanm ki pa nenpòt ki fanm, yon fanm lè m santi m bò kote l, mwen santi m ap viv. Mwen santi m double fòs mwen e m santi m pa menm moun nan ankò. Paske sa a pa gen tankou l. Alò se pou. Bat yon bravo pou li? Wi, wi, enpòtan. Bravo pou Barbara. Rezistans, Babout. Ewa, n ap tann ou. E se sa k fè. M ap tann ou Babout. Ou mèt vini Babout. Ou mèt vini. Ou konnen m t ap fè w sa. Babout vyen. Barbara Guillaume. Wi, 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 wi. Fò nou wè. Marie Rebecca Guillaume. Voilà. Voilà. Marie Rebecca Guillaume. Se gras avèk. Se gras avèk Marie Rebecca Guillaume ki fè nou antre nan lakou zile a jodi a. Alò se tout yon kontantman pou n ap felisite potorik fanm sa a. Fanm djanm sa a, fanm vanyan sa a, pa gen tankou l. Yon moun tankou Babara, peyi a bezwen l, sosyete a bezwen l, lemonn bezwen l. Amen. Se sa. Li pa twò kontan non, m rale l dèyè kamera. Li pè bagay sa yo, men l konnen m t ap fè l sa. Babout se son moun nan fòmidab. Son fanm ki gon kè konsa. Son fanm ki gon milantans ki kanpe konsa. Son fanm ki pa fè bak. Son fanm sa k sot nan bouch li tou fè anpil bri. Yes. E l fè anpil moun pè tou, e poutan, on moun tèlman janti. E wa lanmou pou ou Babout, kontinye fè sa w ap fè a, w ap fè l byen e fò m di w, ou rive sou anpil kouch jenerasyon, ou rive pèmèt anpil fanm met fòs nan feblès yo, m se youn nan yo. Mèsi anpil. Medam, nou konn lanmou m. Nou konnen, nou konn Zizi, an. Yes. Sa p ap chanje. Sa p ap janm chanje. Sa se moun pa nou. L ap difisil, nou gentan twò gran. Yes. Vin nan zile se yon fwa, tounen se tout tan. Gen pa twò lwen. Epi, n ap tann nou. Mèsi. Mèsi bokou. Mèsi bokou. Mèsi. Se Wideline ki te pale, e w ap di yon dènye bagay, Dodo? N ap di mèsi nan non tout 10 depatman. Mèsi espesyalman a madam Jocelyne ki fè nou gen fanmi sa a, paske san fòmasyon an, nou chak te ka la, nou youn pa rankontre avèk lòt. N ap di mèsi a madam Barbara. Nou mande pou nou toujou jete dlo lè w ap jete dlo pou Ramsa, espesyalman madam Jocelyne, e pou bon travay sa l ap fè a, petèt gen moun ki ka renmen l, gen moun ki ka pa renmen l. Men n ap di mèsi madam Jocelyne a tout batri ki avè l la, paske san li, li menm sèlman pa t ap ka fè l. Lè m di tout batri, akonpanyman, tout lòt moun ki avè l. Son gwo machin. Son gwo machin. Ki menm jan a Barbara fè anpil moun pè tou, fò n di sa. Mèsi Lakou Zile a. Mèsi pou travay la. Mèsi kameramann nou. Mèsi avèk mesye Kepler. Johnson, Kepler Hyacinthe, Mesye 3, 4, 7 Johnson, Production, tout mesye yo. Sébastien Siméon. Kabas. Mèsi pou travay sa yo. Gezila, zanmi pa m. Ayibobo. Bon dimanch sou tout eskòt lwa yo, espesyalman Mètrès Èzili Freda, Mèt Agwe, bon apremidi. E vwala sosyete. Non pa m se Franzi. Fanm sou zile, gen k rele m Zizi. Emisyon espesyal sa a, se Barbara Guillaume ki debake nan lakou zile a avèk latriye bèl nonm, bèl fanm, jan n ka wè l lan, Wideline Guerda Andromène. Yo sot patisipe pandan 4 jou nan fòmasyon ke RAMSA, Rasanbleman Madan Sara Dayiti, te reyalize sou lidèchip politik, men avèk anpil lòt tematik, jan nou ka wè, finans, ekonomi, transfòmasyon pwodui, anpil bèl lide, jesyon pou medam yo kontinye djanm vanse avèk tèt yo byen plen, epi pou ka pòch yo byen plen tou. N ap kwaze yon lòt lè nan zile a, m ap raple w Zile Varyete fèk gen 7 an, 13 novanm ki sot pase la, e mwen menm toujou gen larekonesans, m ap di si pa t gon Liliane Pierre Paul ki travèse jounen jodi, pa t ap gon zile. Liliane se t on fanm djanm ki te ouvè pòt, ki te kwè nan rèv, e zile jodi an ki ka gen 7 an, yon bèl chif. E wa pou Liliane, Kaype Doure, Kepler Hyacinthe, se mwen k pou di nou kòman l debake la an 5 4 2. E kè m, zanmi m, frè m, papa m, tout sa w vle, mon chéri doudou, Kaype Doure. 3 4 7 Prod ki aktyèlman live sou paj li an. M ap envite nou abone, m ap envite nou aprann plis de pwodiksyon sa k ap pote yon latriye bagay pou nou an patenarya avèk Zile Varyete, Sébastien Christopher Siméon, pitit manman l, men pwodiktè Zile Varyete, Jameson l'artiste qui se prend maintenant pour le journaliste, Gezilhomme le peintre, epi n ap kwaze yon lòt lè nan zile a pour la diversité et la culture, nou tout nan zile a. Frandy Siméon, ewa. Ayibobo.